Mwen menm mwen wè nou ap pale de mach, mwen menm on sèl bagay mwen wè la pou le moman la. Nou bay minis jistis la on iltimatòm de 6 heures de tan. 6 heures de tan li pa lage Pascal nap virel janl vle a janl vle a nap virel paske Pascal yo pa gen chèf dakizasyon pou li pandan 48 heures de tan sa vle di yap chèche yon bagay pou yo mete pou yo mete sou li donk nou menm s'il le faut pou penitansye kraze plat Pou tout bandi deyò, si se sa yo vle, kòm mwen konnen ke penitansye kraze plat la nan avantaj yo, ok, li nan avantaj yo, paske se sa yo bezwen menm, yo pa wè kòman yo ka lage penitansye, kounye a yo bezwen se lapolis ki pou lage l pou yo, enben, si pou nou antre anndan penitansye pou nou al pran Pascal, nou pral pran l nou menm. Ou konprann? Mwen menm, pou mwen menm la a, se yon iltimatòm pou nou bay misye de 6 heures de temps. Li pa lage Pascal nan prizon an, ebyen nou se dlo a, n ap pran fòm vaz la. Se sa k pou fèt.